Nou sou gout pou nou delivre. Paske sityasyon vreman difisil pa borisit. Ebyen, medan matmoazel zemensye, gro preparasyon ap fet pou yon fos etranje debake nan peyi da iti. Vin prekontrol sityasyon, men kesyon ka pose, eske se la wisi oubyen peyi les Etasini? Bra l'explike ou. Je di a fe 16 jou, depi prezident te deklare etat dirijans nan zon sa yo. Vilaj de Dye, Gran Ravine, Delmade, ansanm avek sa vyen pou nsite sa ou selman. Eske yo deja jwen yo solisyon? Eske yo apkrasi Vilaj de Dye? Kom nou konen, feyan toujou pi important ki komansman. Eske nan rejou ki rete yo la, yo ap prolonje etadi urjansman ou bien yo apmene yo operasyon pou fini ansanm avek zon sa yo. Apre chef polis la te fin renkontre ak divers wog rade nan ame Ameriken, kounia, la mey Ameriken, koun ya, chef polis la renkontre ak direkte jene woyo kote yo pren 3 desisyon ke m pral eksplike yo. Medan matmozèlze mensyè, rale ti chèz ba wò chita konfortableman, m pral botri potay yo nan bonti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman ouye? encore une autre fois m'a merci merci parce que fait une confiance pour nous informer et merci pour la fidélité ou avec patience ou merci parce que like merci parce abonnez et merci parce qu'on la vidéo ça fait nous plaisir en pile en pile encore une autre fois si vous faites tomber sur ce chaîne, là pas hésiter à activer la cloche de notification pour là pour pas rater aucune vidéo ses amis pas foukou hier nous avons chance de présenter un petit compte et compte ça à qui c'est qui ça acheter ou mettre sous table ou couper mais ou pas à manger Ebyen, repons lan se kat. Ou achete kat la, nou mette sou tab, nou koupe pou nou jowe, mi malerezman, ou pa kam anjel. Menan, matmoazel, zemensye, ebyen, men nou vo kont wap genyen pou chè chè repons lan, pa ablye ki te repons pou la nan komante la. Ta ablye, deyè do. Ta ablye, deyè do. Pa ezite komante e ki te repons pou la, sap ankouraje nou kontinye bouske bon bagay lokal pou nou pote pou ou. San perdi tan an antre nan bulte dey formasyon, Mèdame, mademoiselles et messieurs, avè sa ka passe nan peyi d'Haïti, jounen jodi ya, jèn fòm kou jèn garçon ap ma repaket yo pran direksyon Republik Dominikèn, sa vin fè ke Louis Abinadel li mèm ap pran de desisyon tet chaje de ya pou wey koman lte kapab sekirize peyi la e yo deja anonse ge plis pase yon milyon moun yo pimpe retoune nan peyi da iti kom nou kone se pa jounen jodi ya a isi ap kite peyi da iti debake Republik Dominiken pou aera lonsouf ambasak ap pase pa borisit pwiske nan chak departman ou kontre ansama fe goup gang e leta li mem li pa jamban responsabili tel lem di leta se pa selman prezident poske nou goun mod nou rezime peyi ya anseman ve prezident, non. Me lè le lè ta ap ap pren responsabilitel, se asek, se asek, se magistra, se delege villa, se depute, se magistra, se minisyo pou mriven an prezident, paske fok an ba komanse pou sa an lè a jwen yon bon reziltat, paske prezident li menm avek depop pou yet li pak ak e embrase tout peyi da Haiti. E bi mèdam matmoazel, se mèsyo moun ap kite peyi da Haiti pa pil e pa paket pou debake kaiv wazien pou yo wè si yo kapab al ralonsouf E nan mouman la, mpa kache dou, Republik Dominikèn ap konstwi pa se samba konen Paske yo menm yo arrive bete kontrol nan peyi yo a E non selman sa tou, yo ge kontrol kom si moun kap debake Nan sens sa, yo ap chwa epi yo we, koman yo kapap sekurize peyi yo a Paske imediatman moun ap kite pa borisit, debake kon sa Ebyen, talop galtade, ti goup gang ap fome tou Nou kont sa Ebyen mèdame, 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 mèdame Se mèsyo, ge gro disposisyon kap pren nan peyi d'Haïti Pou mdi nan zon tabala Ge gro preparasyon kap fet pou yon fos etranje debake Nan peyi d'Haïti pou yo kapap vin pren kontrol situasyon Piske nan sa nou ye joul e joudiya Bagay la pa fasil E nou kapap boue a traver rezo sosyal yo tèzantan E gouvenman, la polis a, a pousse nou ti foto Kring! Sou toutè Kring! Soufez Boukakon sa ti son Mesaj la fe Donk pou montre nou ke ge avansman Ka fet ge de desisyon ka pren Pou ke yo kapap mette sekurite Nan peyi ya pwiske nou konen Les Etats-Unis li menm te la ge alet ouji Katriyem alet la Donk lo cheke sou sit lo di Ou bezon yon tike wap debak an Haiti Yo tou dou ensekirite, kidnapin Moun apsiye moun, moun dizdat Yo tou bon lis la konsa devan jo Fonsho wap di ket sak pase konsa Sa me di la yo dou mouman pa propis pou debak En Haïti. Souvre le côté tout, ça c'est où, mais tout par l'autre depuis la route. Est-ce que ça son pays qui a dirigé? Est-ce que ça son pays qui a là-dedans tout Bon vrai. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, eh bien, comme nous connaissons, président Jovenel Moïse te vire bah, il a aussi embrassé les États-Unis pour que. Nous capable capables de faire face avec crise, insécurité, à des insécurités, à dossiers politiques qui le pays. Et il y a des choses qui mettent le pays en là ces dossiers politiques, puisque par exemple, je suis en mon moins demain matin, je vais faire politique Et puis, je suis en train de dire une politicienne, je là. Mais dans notre pays, a, si on inscrit les politiques, la, la diplomatie, c'est l'école où on va apprendre. Donc, il faut attendre que les qui fait politique à l'étranger, qui étudie ça, qui font politiques, à l'étranger, franchement, moi des sacs là qui ça ou fait? et eh bien, bah, elle a tellement douce pour yon, elle est yo animal politique, elle qui pas jambes dominées, elle est l'autre qui est tellement fanfapale, tout ça qui vient vous mettez au champ. Ça veut dire, yo pas capable de pouvoir. Eh bien, vous faites face avec situation pas là et même j'aimerais te dire ah bah vive, solution ça yon toi facile, donc, l'il li, li, est temps pour une chita pour nous mettre tête nous ensemble, parce que quand même, oui, les États-Unis, l'autre pays, a longé mes barres nous pour aider nous, pour capable mettre sécurité, mais sécurité là, caillou c'est où pour mettre puisque, et voisins, c'est pas tout le temps, là, quittez maman à terre pour le vin et d'eau, enterrer maman pao. Et ceci, si les États-Unis tap frappe là, si les États-Unis t'apprend dans la guerre, franchement, soldats voie là, la, réduire là, pour là, l'approuvaient aller. donc ça, arriver même pas beaucoup bon côté de prêter des trois grands pour me voir donc dans ce sens même soldats sont vraiment vraiment important pour lui bien que dernièrement là ma une discussion ensemble avec un ami quand elle dit ah pour dossier pays d'haïti on sait quand mais rien ça bon débarqué puis j'entends dire village de dieu n'existe pas bandit pas dis bandit pas d'un dit, quête là pas qu'on est combien mais rien s'coûtait les états unis nous pensons que ces soldats ça va pas vos ici Fè respondande, moun chè. E eh bi, mèdam matmozèl, zè mèsyè, nan zon taba la, ge gwo e preparasyon kap fèt ou konè kèmèm, si soldè ap vini banan la, i bè nan kontè a brite fòk kontè a nomal, ge gwo preparasyon kap fèt pou kè nan jou kap vini o la, ge yon fòs etranjè ki debake sou ti boutè a, pwiske... E reynyon yo ap fèt, sou reynyon, e nou sot wè, nan jou ki sot pase yo la, e bi, DGPNH la, Léon Charles, te gen chans kontre, ansanm avèk, de responsab, la me, Ameriken nan, dok, souman, bagay yo, show yo, preske kuit, de tout fason, e se vre ke situasyon, an, difisil, mè kon si povep kreol ki di, lèl pi fè noa, se le sal bral jou, eske ? pou l'histoire e pou la verite, napre si soti an ba kriz a, pwiske nou gen lontan ap soufri, e nanjou kap vini yo la, la vi nou menase pwiske Republik Dominiken li mem la komanse di, nou, mpap kapab anko, pwiske nou debake la kaimotrop nan mouman. Mèlan, mademoiselles et messieurs, napren yon lot chapit kounya, kom nou konen prezident, nanjou ki te sote pase yo la, ki se 16 mars la, li te deklare etat di urjans, e souzon sa yo, vila, Maj de Diyo, Gran Ravine, Badelma pou m di Delma II, ansan avèk sa vi tout zon, a tout lòt zon, l'Etat a desi de mette alètrou sou yo kap uh, krasè brise ou bien kap fè la pli e le bon tan pou m ta di baz katsan ma ozo ki pa sispan frapi. Mèdame, mademoiselles et messieurs, go bagay pou nou suiv nan peyi d'Haïti. Nèk kap fè politik, nèk ki gè la joun nan peyi sa telman fò, mi fò yo fò asè selman pou bloke pou detuï. Je deux exemples. Te bien. Presque chaque côté pour passer, soit pour ta partie, par exemple, on me dit, je en République dominicaine. Mais en République dominicaine, on peut aller, on peut réfléchir, on peut dire, monsieur, bas 400 ou quoi il ne pas Jésus C'est ces questions, ça va poser tête. Mais, mesdames, mademoiselles et messieurs, on peut tout tout comprendre dans le dossier bas 400 maroza, ça est important. est hum? important pour qu'on ait. On ne de business par Borisite. konen bye pa borisit pa gen piyes moun, ki kale von maten, e pi wale ouvon biznis, wale achte nan lor peyi wap vinvan, e, eh, e, eh, ba, e la ba fasil kon sa, tout douan, tout prote, fontiye a, yo gen met yo. Ma preplem don story ki te pase, lesa se sou prezident, e, tet kale, switmiki, bate li, yes. Te gen yon USGPN, ki deside fon biznis, e pi, men mi se gen maten li al etranje, Men kom mi se chef ou konen, e lap si veyi pale, donk, goun sèten de privilej, moun nage, sak pase, mèdam mat, wazèl zè, mèsyo, e pi mi se di, a, ah, pa ge problem nan, nou ka antre nan buznis, di ria, e pi, si, matot lan di pa ge problem, e pi, yo pale, yo di yo pral fè buznis, e pi sak pase, mi se apan kek kontenek, chaje di ria, antre sou po a, e pi, le di ria vini, direkte do anarele tout lò, di di, gre patou moun, Ou tel machandise ki vine la, mba ge kontrol liye pou, chakne girele ge kontrol, ki gen baye nan doan nan, ki gen franschize kon sa rele yo. Yo di, non se pa pou. Yo di, ket monsu, sak pa, se gonde zot kap fete. Deme gonde zot ki fete nan li. A la fe, le ou brase-brase yo vin joen, ke se pou UGPN sa, machandise la, pou moutre nou sityasyon pe yaw. Hmm. Gon rograde an dap a le, I di, misye konsa, bay bay vag, pa nadose sa, pa antre la da, ou met bay vag, kite macha, disi la peti. Misye senti son humilyasyon pou li. Depi le sa, il rale uniforme, il retire le sou li, il retire bot, il retire tout sa, la polis te bali. Di men, I di jou, gon komando kap debak an Haiti pou vin pase sou nek sa ou pou delivre pe ya. Premye moun kap devan C'est si à même passé mon ça ou fait pays trop mal même je dernièrement là je venais le parler je venais là dire matin on mettait on directeur douane nous mais on directeur douane matin là ab... il pas même rivé disait et puis directeur douane ça pour l'autre directeur dans tête lié, con ça pays a fonctionné. ça veut dire que piyes moun pap kafan e ate la. Donk bas kat san ma rezo wek form beya, se pa pou san rezo, donk go paket jen fom, jen gason ki deside fe biznis yon an peyi ya, ale an Republik Dominiken, achete bagay pa sak, achete kontene, apan tre vin feti biznis an Haiti. Ebyen sak pase, yo fe kout fil, yo bloke sa, alvi di sa la e mem, chak yo pon, yo pon som grob nan men, yo jiska sk yo kraze boudor, metou ate plat, bien, oui? kraze deyo, metou ate plat, pou ke ou pa fe biznis la kon sa wap toujou, Acheter ça que non, mais parce que pas bon qui gros fonctionne qui prend le débat en Haïti, vin investi ou pas joindre, parce que mon pas bon ici, pas d'accord, parce que ça a fait à même qu'elle pas bon, c'est quitter là pour manger pour toujours être là parce que ça yop tellement qu'on est pas droit là tellement qu'on est pas fait le bien, son équipe grimace y'a fait pour nous, donc c'est normal pas pas l'autre compagnie passe. Donc je ne joue dis à mesdames, mademoiselles et messieurs, ou pensez que McDonald's a dans le pays d'Haïti, non, bon bah non expérience fait et Mwen te gen chans a achete yon hamburger hm, nan yon fast food. A bezon si denon. Sak pase, yon yo voun bagay la biyeche. E non selman sa tou, si mta di nou priba yon sa voun, nan met demen an tèt. Bon, bon ba nou priya kanmen. Hamburger avon 420 goud. A debyon, hamburger avon 420 goud. 420 goud ki egal avek 44 dola a yisiye.

Léo fin bossa, et bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, l'ont rentre la caille, viennent en tout cri, c'est ja, même gens on viennent, l'autre même genre, avec, moun, cap, traversé, en bas, pour aller aux États-Unis, ou contre, on lui ont coupé, lui ont gratté, ou passé, les autres, ils viennent, ça, puis bien, écoute. Franchement. Viennent en saisi. et tant, et tant, comme il y si ils petits qu'il faut pas ressentir, de, pa, de viennent en tout cri. Donc, à ton pensée, Mounsa, yo pral, bo, passe, eh, pou, mè, mou, vine, font, baga, y, qui, normal. Mè, nan, mademoiselles et messieurs, avant, joué, nan, mange, qui, normal, nan, moment, là, pou, mange, nan, pays, d'Aïti. Bah, qu'elle, a, pas, facile, non? Me demi wach, molot, ou, acheté, dira, nan, mè, machin, sale, tout, coup. Demi, ou, acheté, demi, si, dira, ou, acheté, nan, mou, lot, ou, elle, normal, y, sale, Chaque, y, y, problème, On dirait que, tout, moun, yo, frustré, nan, pays, y personne, baka, font, baga, y, qui, normal, qui, goût. Et immédiatement, on fait ça. Et bon, tout le monde a félicité, mais ces gars ont regardé, ils ont fini par éliminer, puisque l'autre sac dans zon la zone, lui-même, il n'est pas capable fait l'argent. Et on a dit que les gens ont commencé à jouer une gloire, ils dit, ah, ils font des choses qui sont réduites, et ils font des choses qui sont bonnes. Et bien, s'entendent ce qui passer, les gens ont commencé à faire des Les gens ont fait style-là, ou ont quitter le loi, ils l'autre côté, ils ont l'autre côté, il n'y pas bon. puis beaucoup ont été obligés souffrir, ou ils ont été obligés de souffrir, Voilà. Donc par ici Borisite l'as rentrer dans restaurant restaurant où l'acheter manger ça qui ou tu quitté la caillou pour grand ou à l'acheter manger et on t'a guital dans marché où acheter ou ou acheter bagage ou venir faire manger parce que il y a pas paix il faut faire des chita pour obtenir qu'ils aillent manger est-ce que nous la situation donc parce que là aller il faut comprendre c'est vent ou plein c'est c'est sieste ou bien c'est comment comment bah ça encore c'est digestion venir faire non venir acheter manger voilà donc mesdames mademoiselles et messieurs c'est pour nous faire comprendre le pour nous comprendre dossier gang dans le pays d'Haïti. C'est pour mettre ça à faire. En un après deuxième exemple, deuxième exemple, exemple c'est qui ça? Et c'est la Tibonite. Nous changer les gangs pour la ravager la Tibonite. c'est les viennent avec le dossier Caravane Changement. Et le dossier Caravane Changement, mesdames, mademoiselles et messieurs, rapidement. Gon kar avan yon chanjman ki pral fèt an de don la tibonit. Bagay sa pase vin yon tout diri sa ou nan peya. E, eh, e, eh, diri pap ka soti al etranje vin van ankor bizis nek yo ap gate. Eske nou kompren sa ka pase nan peya? Tout sa ki fèt yo pa fèt semp. Fonzispan si prend bagaille, à la si dit, oh, c'est un tel qui fait, c'est un tel qui fait. Mais, Fon l'entrée pour nous dire, mais, pour qui ça c'est? Pour qui ça l'a choisi, font bagaille comme ça? Sa. Ça passe passer? S'il fait tel bagaille, qui type de monde l'y attaquer? Qui est-ce qui peut pa pas passer? C'est mode de réflexion, ça, yo. Nous besoin, fait. Ça, ou très, très important. Kouka avant le changement, dit, yo dans la tibonite, mettre manger, le date. Comprendre ça que passer, Et puis, s'entendez, so vous, gon gang qui atterrit. Et eh, basse gangri fait tout le monde qui te chante, pas qu'à gagner du fête. Et, quand t'es as la grave, c'est que une série de rats comme si toute rate qui n'a pas payé, quitte le porte-preçois, quitte le sud, quitte la grandeur, quitte toute zone ça, on tout à réfugié on a la tibonite, coupé, dit, gaspillé, jadé. Mais qui s'est produit à te là-dedans Donc, ça qui passe, il y des gens qui fait pès-control, qui expliquent, qui dit les mêmes, ils ont débarqué et la tibonite, franchement, toute rate, ça, ou t'a volé. Paske li gen prodwi pou sa. Se sa ke l fe. Men, se nan djuri yo, se nan prodwi ki gen. Yo gen yon... <laughs> e, gen yon substans ki la dan ki dou se ki fe rat debake. Men, ki es ki vi nan sa mavel? Kompran bi? Ki es ki vi nan sa mavel? Sa ve di, ou ka panso pral fe chanjman, ou panse oui m pral debak kon kote la, m pral fe se si, m pral fe se la. Jounen jodi ya, medan matmozelzi, mesyu, konbe kontene, konbien machin diri, kap soti al etranji, kap entre nan savye, kap entre an de de la tibonit, pou al von, me konya la, sa nou di, yo aten objektif yo. Dok, prezident te fina proje, karavan chanjman pral fet, diri pral poun nan pe ya, e se si, si karavan chanjman sa pase, kwen m sou vle gon paket, diri yo tap oblije, entre yo. comprendre, bien, il n'y pas obligé entre eux, c'est 10 pays qui ont le vol. Donc, il pas qu'à aller à l'étranger, à l'acheter, pour dire, il encore. Est-ce que nous comprenons et bien, c'est même ce ça qui s'est passé comme nous sommes, je suis dit, c'était consommé localité il y a là, immédiatement, il y aller, et divali y aller, ça s'est passé. Il faut comprendre, qu'il y a, et les diris, ils s'allent même les pichés. Sa yo fe yo jwen kelke kontak, yo ale al etranje pran diri vin debake, or diri yop vin ansama vela, diri api ba apri tout moun pote bourre, tout moun al achete pou manje konya, sa ki lokal la vin ap gasmye, vin pak avan. Eske nou komprenn situasyon? Slan di nou neg pa borisit politik yo to, bon yo telman fon an politik, men son politik negatif ki pak a konstwi? E mi wala, jounen jodi an ap debake ki kote la an republik dominiken nou kwa lach ton milito lor fon legi mavel, milito an fred pase neche. Eske nou komprende sa kap pase ya? E mi wala. E bi, mena matmoazelze, mesye prezident, prene desisyon, desisyon sa, bete alet rouj e depou ouais, we. Yo ge alet rouj sou zon sa, ou gom certaine de liberté, moun ki nan zon sa pa genye, eske yo ap prolongel ou bi, eske... Il a fait des réactions rapidement comme jusqu'à présent, malgré tout le monde dans plusieurs locales, dans plusieurs départements, à prendre hommage ensemble avec tout le policier qui était tombé en dedans grand ravigno. Mais jusqu'à présent, pour qu'on un travail national qui fait le même travail national, c'est vrai qu'ils ont pris trois jours et congé trois jours de deuil. Oui, ils ont fait ça. mais... pou kon jom gen anterman, yon anterman sembolik ki fet, eske yo aptan jiska la denye minute, eske yo aptan se le yo fin kraze vilaj la, pou ke yo fin yo fe sa, si yo gen sa nan etasyon, ou biye se le yo fin bra yi zo, lesa yo bra le promene chache tout zo ki nan gen ravine, lesa yo pra le promene chache tout zo ki ande dan vilaj de Diyo pou yo fe yon anterman, donk jiska prezen l'eta pou kon jom pon desisyon ki normal, paske Hier, yeah, moi, t'as regardé, M. André Michel, qui débarquait dans l'hôtel, a crié, euh, elle a fait trisouer. M. André Michel criait pour ça que passait, parce que policiers ont mouru mal. Mais! Mesdames, mademoiselles et messieurs, l'État lui-même, gouvernement, pou dit, li pour me dire, l'hypoco, j'aime décision pour le connaître, est-ce que la font entièrement symbolique sur tout territoire national, là, pour tout le monde vienne participer, pour tout le monde vienne rendre hommage, ou bien il y a tansile, que vous fin de bout ensemble avec dossier village ça, pour que vous capable fait action, ça, parce que, que et même dans la guerre, dans l'autre pays, il les qui ont effectif, les qui étaient, quantité de soldats qui sont dans la guerre, les qui mourent, qui bouillent net, non, bon, qui pas tourner, mais quand même, les ont entré, ils ont euh, enterré, ils fait, et plier un drapeau, remettre la ça, comme, souvenir et non seulement ça tout, nous salis même les te bataille pour sécurité pays. Est-ce que c'est ça, vous attend pour y faire? Est-ce que attend c'est si les ovines démonte les gangs pour que vous fait travail ça. mademoiselles mesdames et messieurs, eh bien nous connaissons toutes causes bon pour parler. Direksyon jeneral la polis la tege chan se organize yon reinyon avèk ou etan majon nan PNH la kote yo pren 3 desisyon. Premier desisyon se renfose kontrol administratif PNH la. Dezyem nan se... retabli komunikasyon ant la polis ansam avek populasyon pou ke polis nasyonal yo kapab fe yon travay ki pi efikas, ki pi siyantifik tou e non salman sa tou pou yo devlope yon relasyon an direksyon departemental yo ansam avek diferant komisarya pou yo kapab e abouti avek yon meyen reziltat. Pandan reynyon sa, ebyen, Minis Jistis la Wokfele Vincent Egechans ran yo vizit pou ke kapab yo kapab afime responsabilite yo, e non selman sa tou reafime konfians yo Mèdam, mèdèm, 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 mèdèm reynyon sa te fèt pou ke rekomandanyo e direkte departemental yo pou yo kapab reafime konfians yo ansama avèk tout ekip la pou yo kapab agi le pli vüt ke posib pou ke yo kapab jwen yo bon reziltat nan, nan ti boutan kap vini la, pwiske nou konè e jou yo ap avansè, ta lesi pral referandom, et ta lesi pral Élection de, de toute façon, bien que bagay la anti j'en parait compliqué, mais réunion pas si fait, puis capable de sortir ensemble avec des stratégies et puis capable de jouer un bon résultat dans le jour qui Merci parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour fidélité ou avec patience. Moi, je prends les qui sont pas papa Boje parce que c'est lui-même qui capable protéger ou, ou la vie à la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde, n'a croisé dans l'autre vidéo. Au revoir, à la prochaine.